Te gen yon pwòch paran m sonje ki te konn ap, ki t ap pale konsa yon lè, apre yon ane eskolè, li fin pran kanè pou pitit li epi l ap di, Mezanmi, m fè ane a vre! Dans les détails, se akoz de tout sa li te gen pou l te depanse, peye lekòl, bay bwat, abònman oubyen transpò, eksetera. San konte nan kay pou timoun nan manje oubyen ka de maladi. An gwo. Nan sans li t ap di konsa, li fè ane a vre, se pa rapò avèk kòb li konnen li rantre pa mwa. Kòb li rantre pa mwa, li pa ekivalan avèk sa l ap depanse. M panse n ap konprann. Donk, malgre tou, li fè ane a. E m sonje, pi gwo bagay ki te kenbe m, se ke li t ap di, Se Bondye k pase avè m wi, se gras a Bondye wi. Gen anpil nan nou ki toujou minimize lè yon moun ap di, Se gras a Dye. Men, fò n pa bliye nou gon èt siprèm, nou gon Bondye ki zye l toujou la sou nou. Dèfwa nou nan yon sitiyasyon difisil, nou pa menm panse rele l, li gentan reponn nou san nou pa rele l. Gen de nan sitiyasyon nou ye, san nou pa menm lapriyè, san nou pa menm al pale avè l, li just di konsa, pitit mwen bezwen m, fò m desann pou m al kanpe pou li, fò m desann pou m al fè yon bagay pou li. Se pou m di w byen ke anpil bagay k ap rive nan lavi w de bon, se gras ak Bondye. Bondye la, li toujou bò kote w, li toujou tande w. Dèfwa, ou konn nan yon sitiyasyon ki difisil, dèfwa Bondye ap epwouve w, li gon bagay l ap aprann ou, li gon matirite li bezwen w genyen, l ap fòme w. Kidonk, ou menm ki nan yon sitiyasyon difisil, m vle di w pran kouraj. Bondye la, li pa soud, li pa avèg. Li tande w, li wè w. L ap aji nan moman l dwe aji a. Fè Bondye konfyans, kontinye.